ap fè m mal, men. M grangou, men, m bezwen achte bagay pou m manje, men. Ah. Kèt, men, m pa ka mache non, men. M grangou depi maten, m bezwen al achte yon bagay pou m manje, men. Shit, men, jan m ap fè la, wè, men. Titi vakabon manke kase pye m, men. Ah, m bezwen yon kote pou m ale, men m pa kapab, men. Shit. Ah, misye mechan, wi, men. M grangou depi maten, men. Se pa nan jwèt non, papa. Ah. Dat sa, men, m bezwen yon nèg ki ta pase, men. Pa gen nèg nan zòn nan la, men. Ki gen ti beka m ta pran, men. Pa gen nèg non. Shit. Soti anba. Wè sa? Sa m pral fè misye la? Mwen, wè, gen pòt vòlè misye nan frape sa nan. Ou te mèt wè l piti la baz. Woo! Bon bagay li ye tjou. Men se vòlè n ap siveye jodi la. Depi w lè m ap kraze tèt misye. Yeah, pase bon vòlè nan zòn nan la, fò nou siveye l. Se toujou vòlè la. N ap siveye misye jodi la. Kraze. Ay, prepare sa la, prepare sa la pou m bon bagay. Sa vin pran pòz la pou fè kòl la bay, se pòz wap fè li ye. Pa t jodi a. E nou bat bòl, e nou bat bòl nan la. M ap fè mal, m pa ka fè anyen non. Shit. Gade grimas mesye. Misye gon bèkàn, yo pa kanpe la frè m. Yo pa fè mal yo di misye kanpe la. Misye ap fè fòkè men. Yo kanpe la papa. Yo di misye gon bèkàn, yo ap fè fòkè men. Sa misye gen la mwen baz. Ban mwen min oh. Di misye ban mwen bèkàn, misye ap fè fòkè. Gyèt mesye. Jan mwen ala genlè banm fè yon vire devan an la pou mwen wè sa k pase non. Bèkàn sa e pou l ye dò. Bèkàn sa e pou l ye. Woy kot misye? Men misye te gen pou. M manke mouri, se pa ti moso sa. Si m pa t gen pou mesye, mèsi wi Jezi papa. Nèg yo manke tiye m papa. Bonjou, bonswa e pa bliye al abòne avèk chanèl Ebno Tuto. Si w wè l enteresan, bay yon like epi tou abòne. Pa bliye abòne non.